E baz, m gon pwoblèm la menm. E jodi a la menm, konnen, m al nan boutik. Boutik yo sa yo, bagay ki gen gwo vit yo. Non monchè, se pa boutik. Yo rele sa makèt baz. Ah, makèt. Kounya, lè m parèt pou m frape, m frape, m pa ouvri. Kounya men m parèt pou m frape, m gade m wè, m pa la ouvri. La ouvri pou mwen. Kounya pou li ta ouvè pou mwen, kounya m premye menm. Bro, kounya pou m premye menm, menm koupe. Kounya pou m fè, pou m kole menm, epi m pa lakay mwen. Monchè. Wi. Sa pa anyen mwen. Bon mwen menm, ote m ap sot Ayiti baz. Pandan m ap sot Ayiti frè, gon avyon ki an pàn avè m anlè a patnè. Monchè, lè avyon an pàn avè m patizan, ou konn sa m fè? Mwen menm, kounya, moun k ap kondwi avyon an frè, li enstale avyon an, li fè avyon an kanpe sou lanmè a patnè. Premye fwa m wè yon bagay konsa. Lè fini mwen menm, ou konn sa m fè ankò? Kounya m te swaf dlo, m desann m al bwè dlo atè a, aprè sa m remoute ankò baz. Nan ki bato li ta? La sa ou fè sa nan tè dlo sou nan, ou desann a pye sou nan, e se nan, ou konn wè yo konn gwo fil la. Non, pa gen anyen, pa gen anyen menm baz. M desann patnè.